pale dènye pwen nan jalouzi obsesyonèl lan ki se dènye pwen an ki se senkyèm pwen an. Senkyèm pwen nan jalouzi obsesyonèl lan se dènye pwen an. Kote ke si moun sa pa jwenn yon atansyon kòmsi pwofesyonèl, yon psikològ kòmsi pou ede li, e Dan, Kalebwa genlè pa jalou, m pa konnen. Si moun sa pa jwenn yon atansyon psikolojik oubyen yon pwofesyonèl ki pou ede li e avèk mòd de jalouzi sa, li ka dejenere. Li ka rive nan yon pwen kote ke li vin vyolan. Sa se dènye pwen an. Lè w rive nan faz obsesyon, nan dènye faz obsesyon sa, moun sa li vin vyolan. Ou ka wè ke moun sa kounya la, li vin kòmanse pa tire w kou. Kòmsi li vin pa ka nan diskite ansanm avè w ankò. Nenpòt sa w fè li tire w kou. E moun sa vin rive nan yon pwen kote ke li vin tèlman santi w se byen prive l, kounya li di w ke lè w ta anvi vin kite relasyon sa ke w santi ki vrèman toksik nan men w, ou ta anvi kite relasyon sa kounya, li vin fè w konprann ke si se pa mwen menm li p ap pèsonn lòt moun. Ou wè depi yon moun di w sa, imedyatman lage pye w. Paske vrèm, depi yon moun di w sa, se ke li obsede. E depi li di w sa, l ap mete l an aplikasyon. Donk ou ka sezi wè ke moun sa fin touye w, epi li chita bò kot kadav ou, li di w cheri m tiye w pou lanmou. M tiye w pa amou. Ou poko janm tande, nou poko janm tande yon moun di sa. Donk m tiye l paske m te renmen l. Donk moun sa li vrèman obsede e li fou. Moun sa li loko. Donk, lè moun nan rive nan senkyèm faz lan, ki se dènye faz lan, kote ke moun sa li vin vrèman vyolan, se prese retire kò w. Swa moun nan chache, swa chache yon pèsonèl, yon pwofesyonèl kòmsi ki pou bay moun sa atansyon, ki pou ede moun sa avèk mòd de jalouzi sa, oubyen ou menm ou retire kò w, paske trè byento ou li kapab viktim ou, kote ke li kapab ap tire kou, l ap tire kou de tanzantan, Oubyen tou, li menm arive tiye w. E lè l tiye w, ou mèt mete l devan lajistis, l ap di lajistis ke m tiye madanm mwen pa amou, m tiye mennaj mwen pa amou paske m te renmen l. Donk la, kounya la, li vin vrèman, vrèman egzajere. Donk sa se senkyèm faz nan jalouzi obsesyonèl la. Si w ta remake ke ou gen yon mòd de moun konsa nan men w, mwen rekòmande w kòmsi chache yon moun ki vrèman ekspè nan jere jan de bagay sa a. Kiyès moun sa? Dan? Kalebwa p ap tiye m, ou pa bezwen okipe w. Li pa jalou, li pa jalou a se pwen, ok? E si kòmsi ou ta remake ke ou gen yon moun nan vi w, e ki konsa, ki vrèman obsede pa ou menm, donk touswit chache yon moun kòmsi ki kapab ede l ansanm avèk mòd de jalouzi sa yo. Chache yon psikològ pou li, refere l li, paske se vrèman, vrèman danjere sa, se yon maladi. Li pa yon stad, li pa yon jalouzi vrèman, se yon maladi. Donk se yon maladi de jou an jou ki vini pi grav. E tank moun nan ap obsede de ou, se tank vi w an danje ou menm. Donk sa se senkyèm pwen an, e se dènye pwen nan 3 faz de jalouzi an. Kounye a nou pral antre nan lòt sijè, ki se èske jalouzi se yon bagay nòmal nan yon relasyon? Èske jalouzi se yon bagay ki nòmal nan yon relasyon? Pa bliye nou wè 3 tip de jalouzi ki se nòmal, posesif e obsesyonèl. Donk kounye a la, èske jalouzi se yon bagay ki nòmal nan yon relasyon? Byen ke yo di ke jalouzi an se yon, kòmsi se yon sensasyon de pè, se yon mank de konfyans ke w genyen pou w pa pèdi moun ou. Men m ap fè w konnen ke malgre tout sa, depi jalouzi an li pa rive nan stad posesif e obsesyonèl, donk li nòmal. Li nòmal paske dèfwa nou bezwen sa pou nou santi nou an sekirite nan relasyon an. Li nòmal dèfwa pou nou santi ke nou enpòtan nan relasyon an. Li nòmal. Paske si w gen yon moun kòmsi li wè w, w ap vole isit, w ap vole lòt bò, w ap pale avèk moun sa, w ap fè sa, w ap fè sa, w ap fè sa, li pa janm fè jalouzi pou ou, se si ke li pa enpòtan, moun sa pa enpòtan pou ou. Donk, malgre ke jalouzi a li se yon sensasyon de pè, li se yon mank de konfyans, jan yo di l lan, men li kòmsi li nòmal. Se yon, men nou bezwen sa, kòmsi li se yon, li se kòmsi li nòmal. Li nòmal pou genyen l nan relasyon an. Si vrèman ke moun ou ansanm avèk li an, li enpòtan pou ou. Se yon santiman ki inivèsèl ke nou tout bezwen dèfwa pou nou santi nou an sekirite nan relasyon ke nou genyen ansanm avèk patenè nou an. Ok, mentnan nou pral antre nan lòt pwen mezanmi. Nou pa pataje live lan, m ap pale an, èske jalouzi se prèv lanmou? Kounye a la, èske yon relasyon ka fonksyone san jalouzi? Èske yon relasyon ka fonksyone san jalouzi? Of course li ka fonksyone san jalouzi. Wi, yon relasyon ka fonksyone san jalouzi. Depi yon relasyon baze sou konfyans, fidelite, verite, konfidans, pa gen sekrè nan relasyon sa, wi relasyon an li ka baze san jalouzi. Li ka fonksyone san jalouzi. Paske pa gen vrèman enterè pou youn fè lòt jalouzi. Depi gen zanmitay, gen konfidans nan relasyon an, gen verite, gen fidelite, gen konfyans, gen dyalòg nan relasyon an, wi relasyon an ka fonksyone san jalouzi. Paske nou pa nan pozisyon kòmsi pou youn ap fè jalouzi pou lòt. Nou pa nan pozisyon kòmsi si patnè mwen di mwen li tèl kote pou m pral met nan tèt mwen ke patnè mwen avèk yon lòt fi oubyen mennaj mwen avèk yon lòt nèg. Non, paske nou fè youn lòt konfyans, nou se zanmi youn lòt, nou dyaloge ansanm e gen verite nan relasyon an. Sa li vrèman enpòtan depi relasyon ou baze sou verite, nou pa gen kòmsi, ou pa gen kòmsi, bagay kòmsi pou pral fè jalouzi pou moun nan, pou pral kòmsi obsede de moun nan, bagay sa yo pou pa kwè nan moun nan, pou pa fè moun nan konfyans. Bèl madam sa li rele Mia, Dan, non pa m se Mia. Donk, ou genlè pat la lè m t ap prezante m nan, non m se Mia. E, wi, wi, relasyon an li kapab fonksyone san jalouzi, jan m te di nou an, depi relasyon baze sou konfyans, fidelite, verite, konfidans, dyalòg, relasyon kapab fonksyone san jalouzi. Paske pa gen enterè pou sa vrèman. Ok. Nou pral antre nan gran sijè an ki se èske jalouzi se prèv lanmou? Donk, pa bliye ke tit sijè pou aswè a se sa li ye, èske jalouzi se prèv lanmou? Donk, nou pral antre nan.